Batay sa pa batay pa mwen. Se batay Letènèl li ye. Batay sa pa batay pa mwen. Se batay Letènèl li ye. Fò m ba youn. Sa k pase m wè w fache bagay sa yo menm? Monchè, se kot Ariel Henry m prale la. Sa w pral fè anba la? Ah, paske Ariel Henry kenbe peyi a nan kras. Epi l pa janm vle fè anyen pou moun yo. Monchè, m pral dezame misye menm. Non, m pa vle sa, paske devan an gen anpil sekirite, w ap viktim. Non, ti sa w pral di m nan la p ap itil mwen anyen. Non, m pa asepte pou w ale baz, paske ou konnen nèg sa yo gen anpil sekirite devan an, donk w ap viktim. Èske w te gentan pale ansanm avèk yo, ou te ba yo otorizasyon pou antre? Non, m pa t ba yo otorizasyon, men fò w pa bliye tou, Ariel Henry yo menm yo pa t vote l. Claude Joseph, li mete Claude Joseph atè, men kounye a l al mande pou l retire tout sekirite Claude Joseph, mwen menm m pa ka kenbe l konsa. Non, kite yo, paske ou konnen nèg yo se kraze y ap kraze peyi a, se pa anyen y ap fè pou peyi a, donk m p ap ba w konsèy pou ale baz. Non, m p ap pran sa, m p ap pran sa. Rezon an li menm, si w ale anba w al viktim, kòm se nwa avèk nwa nou ye, m p ap vle asepte bagay sa. Monchè, mwen pi devan m ap rive la, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, non, non, m p ap vle, ann ale, non, non, m p ap vle. Men se nou menm sa k dakò pou peyi a kraze. A pa m pa vle, m kite w. A pa m bagay konsa, monchè. Se nou menm sa ki koz pou peyi a kraze. Kot Ariel Henry prale? Non, m pa bezwen gen kondisyon avè l. Non, w p ap ka antre. Non, fò antre. Non, w p ap ka antre. E kijan nou vle? Kijan nou vle? Kijan nou vle? N ap kraze l. E nou menm sa k ap kraze peyi a? E nou menm sa k ap kraze peyi a? Pase misye la. M te pale w, m te pale w. Mesye, fò m ale kanmenm. Fò m ale. W ap pase la. Eskize mesye, m ale. W ap antre, w ap antre. O Bondye, m ap mouri. Menm se lè m mouri, men se pou peyi m m ap mouri. Bat, bat pou m pa pete tèt ou nan, bat. Pou peyi m. M p ap antre kay prezidan. Kay prezidan m ap mouri, mesye. M pa antre la. Mesye, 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 jan nou vle la, m ap mouri. Mesye. Mesye, kòm mesye. Mesye, kòm. Yeah. Kòm mesye. Alex. Mesye, kòm. Nèg yo kraze peyi a, nèg yo blo peyi a, epi aprè y ap vin pran pòz se yo ki renmen peyi a. Oh, sa gen la baz? Kòman bagay yo menm? Se pa nou menm. Monchè, m pa wè w, nou twò Nou la menm, n ap fè ti espò nan moman yo. Nèg sa yo toujou nan espò. Ou konn jan bagay yo ye, papa. Yeah, e yon bagay m t ap mande w wi. Ok, baz. Yon ti dam ki mache nan ofis kote w ye a. Ou pa wè manzè menm? Non, m pa nan fè bagay sa yo menm. Ou pa konn sa k pase, frè m. E sa k pase? I gon patnè dènye moman mwen avè misye nou fè rankont. Kay epi misye di m li pral nan primati, li prale bay avèk Ariel. M bay misye konsèy, misye ale, misye viktim wi. Tèt chaje, kòmsi la misye viktim la? Misye viktim, paske jan y ap di m nan m pran enstriksyon nan lari a, donk sekirite yo manke tiye misye. Men sa k pase, yon nèg de ouf ou tou, jan Ayiti ye la men, nou konnen peyi, nèg la pa t bezwen ale konnen nèg la e nèg pi piti k ap toujou anba. Men lè w pale Ayisyen, Ayisyen pa tande w, menm bagay sa yo, ou konn jan Ayisyen ye papa, fòk chaje nou, se nou ki peyi nou. Oh! Sa gen la a? Kòman bagay yo ye? Sa k pase depi lojou m te wè w t ap al nan primati, bagay sa yo, malgre m te ba w konsèy, ou pa t ale, m pran enstriksyon ke yo manke tiye w anba a, sa k pase menm? Monchè, nèg yo kraze m, nèg yo kraze m. Kòman sa, kòman sa? M te pale w, m te pale w. Men kanbyen menm m p ap kite sa. Kòman sa, èske w ap toujou kontinye? M p ap kite sa menm. Non, ou pa ka di konsa ou p ap kite sa paske ou gentan viktim. Tout w ap oblije bay sa vag. Monchè, fò se mouri la. Ebyen mwen menm nan espò m ye, bon mwen m pap ka rete mesye, pa gen pwoblèm, bòn kouraj, sa map fè, respekte, al nan lopital. Ok, ok. Monchè m pap kite sa menm. M pap kite sa. Paske fò peyi a gon lòd ladan.